Medam, mesye, jan nou sot tande l la, nenpòt 80, mèt di nou, nenpòt 89 aziki. Epi yè swa tou, medam, mesye, kote ke Annie te kanpe djaz lan, lè ke yo pral rantre nan avoye a, epi Annie fè kanpe djaz la, Annie fè kanpe djaz la, Annie te fè kanpe djaz la, kote yo pral fè avoye an, Annie fè kanpe djaz la, di l ap kite bagay sa pou an novanm, e premye 2 novanm, e se te yon trè bèl sware. Ban m gade pou m wè si m jwenn li la pou nou, kote Annie te di konsa ke non, kite sa pou premye 2 novanm. Ban m gade pou m wè. Bon, e nòmalman guys, m panse se pati sa a, e nou pa jwenn li la. Men kanmenm, e fò m ta fè nou tande li wi, fò m ta fè nou tande li. Ban mwen gade pou m wè. Fò m ta fè nou tande li, guys. Fòk mwen ta fè nou tande kote Annie, kote Annie li menm li te, fò m fè nou tande li, guys. Ban m chache l pou nou yon moman. Ban mwen chache l pou nou, pou m fè nou tande kote ke Annie di li konsa ke li menm. Kote Annie di, se premye 2 novanm, l ap bezwen Aziki an, hein. Ban m chache l pou nou. Kote Annie di se premye 2 novanm, m ap chache l pou nou, m ap jwenn li, guys. Ok. Ok. Fò m jwenn li pou nou. La, se la m kwè. Non, talè guys, m ap jwenn li pou nou kanmenm. Non. Sorry guys. Sorry guys. Fò m jwenn li pou nou, hein. Fò m jwenn li pou nou. La. La, men ni, e la, la. E la, guys. Maestro, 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 kite mizik sa. Mizik sa gen twòp Valentine ladanl. Maestro kite mizik sa. Adje ah. Nap chante mizik sa premye ak 2 novanm next. Adje. Medam mesye se konsa se te avèk nou Ras Lion se m fè ti video sa pou nou pou m te di nou kòman sa te ye kòman Annie li menm avèk Zile te fè yon trè bèl sware yè swa se te yon randevou de medam yo Annie answit Rutshelle Guillaume OG Ben non pa m se Ras Lion pa bliye abòne pataje like e nou renmen nou anpil moun ki pa renmen nou yo tou nou renmen yo tou e yon sèl bagay nou mande anpil respè sou paj nou an ok m renmen nou anpil babay tout moun. Nou pou nou moutre atis la se sou fake li ye. Nap di men kote l achte vue yo, men kote sa pase. E poukisa? Paske nou pral evite kèlke pa pou moun ki pral envesti nan pwogram yo tonbe dans les panneaux. Yon atis sipoze travay kòrèkteman pou l kapab rive kote l pral. Non men gen, sa yo se de bagay ou ka rapidman detekte nenpòt atis ki sou fake. Nou pral fè sa. Sa nou pral fè sa e n ap vin avèk sa byento pou nou pa antre nan manipulation des chiffres. Avant hier, mwen fè yon video, mwen di konsa ke Rutshelle li ap fè pwomosyon album li an. Paske m pa, mwen kite tout chif dèyè, tout bagay dèyè, mwen wè gon apresyasyon ke m ka pote pou de pwojè. Men fake la, li pa ka genyen tout tan pou moun nan ap antre nan yon dinamik de fake an pèmanans. Sa li yon pwoblematik. Li pa bon. E Kendy, ann retounen Paris non. Weekend sa a, kòman sa te ye? Kenny Haiti, trè rapidman, m pa konn si n ap tande mizik, dènye mizik Kenny Haiti avan nou antre nan dè detay de sware a. Bon, oubyen nou ap lontan moun yo konn mizik la, m panse ke li enpòtan pou ke nou rapidman antre nan detay yo. Kenny Haiti te afiche a Paris avèk yon djaz lokal ki rele Original H. E se yon sware ki te fè anpil pale paske sware a fèt nan 13, nan vandredi 13, epi nan 14, Dan Junior t ap jwe nan menm sal sa. Wi, wi. Ou te la, Cadet, e ann avanse. Non, men anfèt, dans un premier temps, n ap rete sou sware 13 la. Wi, 13 la, wi, se sa. 13 fevriye, Kenny Haiti, Original H, Kendy, kòman, kisa w te wè, kòman, ki apresyasyon w genyen de sware sa, epi kisa w ka di pa rapò avèk prestasyon ou ankò, bon, de prezantasyon piblik la. Bay tout detay ki gen la. Bon, se yon sware ki anonse, sa fè yon bèl moman, se an prelid a la Sen Valanten. Menm si nan menm swal la, kòmsi nan menm sal la, disons mieux, nan menm sal sa te genyen nan 14 Dan Junior. Sa vle di ke nou anpil moun te gen de enkyetid, de dout, yo di èske vrèman tout pwogram sa yo p ap satire mache a, èske p ap gen pwoblèm, etsetera. Epi aprè, bon, piske Kenny Haiti, Kenny Haiti, misye gen yon fan base l ap konstwi. Se sa nou rele yon atis k ap konstwi yon karyè, byen si. Se pa kòmsi ou fè yon hit oubyen ou gen yon mizik k ap mache, epi aprè ou pa ka met moun deyò. Kenny, misye vin a Paris, misye genyen Original H. Les douceurs de Bélis, big up. Voilà. Kenny gen yon djaz lokal ki t ap rele Original H, ki gen fan base pa l tou, ki te nan menu an, nan line-up la. E se yo menm ki te genyen pou yo kòmanse sware a. Te gen anpil lapli k t ap tonbe, fò n di nou sa. Epi, tout sa, m di kèt men anpil lapli ap tonbe, epi vandredi swa, vandredi swa, moun yo sot travay, yo fatige, èske pwogram sa pral, epi lè m rive vè minui edmi, pral nan 1 è di maten, potko gen anpil moun anndan, m di kèt, m kòmanse enkyè. E se la m pral konprann ke moun yo gen yon bagay nan tèt yo, gen anpil fwa moun yo di ke, a, e se Original H ki pral jwe anvan, se yon djaz m abitye wè, e ban m vini pi ta nan pwogram nan. E se sa k rive. Vè 2 zè di maten, aprè sal la kòmanse gen moun k ap vini. Men pou presizyon, Original H te jwe devan moun kanmenm. Wi, se sa m di w, vè 2 zè di maten, moun yo kòman, vè 1 è edmi, 1 è. Original H kòmanse jwe vè 1 è, te kòmanse gen moun nan sware a. Non, se 2 zè Original H kòmanse jwe, non? A 2 zè di maten, yo kòmanse jwe. 2 zè pil, 2 zè di maten, yo kòmanse jwe. E yo kòmanse ap jwe timidman. Mesye yo ap jwe, yo jwe, yo jwe, yo jwe. Aprè, mesye yo vin dedouble. Djaz la vin dedouble. Yo gen Joe, le chanteur, le jeune chanteur Joe, mesye. Le Joe, le Joe. Le Joe, le Joe. Mwen menm, m twouve ke misye, youn nan bagay pou misye konprann, se ke misye jèn. Original H se yon pwojè ki depase 25 an. Ou ka toujou nan platfòm nan, ou ka toujou nan pwojè a, men fòk misye gon objektif, fò misye gon anbisyon, fò misye gon vizyon. Odela de Original H la, sa pa anpeche ke misye ta gen dwa genyen defwa fè de mizik, de pwojè, de pwojè pèsonèl. Paske m twouve misye, m twouve misye trè atis menn, nan look li. Wi, misye atis, wi, misye atis. Misye trè atis. Misye gon bèl look. Misye gon bèl djaz. Misye ka toujou nan kolaborasyon Original H la. Men m ap, m wè misye tou nan yon rejis, menm jan Cenis ye, menm jan lòt ti mesye yo, ou konprann? Ap fè de mizik, ap fè de bagay de pwodiksyon. Ou konprann? Fè, fè, ou konprann? Pran de inisyativ, menn. Pran de inisyativ, pandan ke w ap travay avèk Original, w ap travay avèk Original H, ou menm tou w ap pran de inisyativ pou rete vivan, pou rete prezan kòm yon jèn talan ki ap parèt, menn. E sa m panse. Aprè, mesye yo, franchman, se yon djaz ki gen yon matirite anraje. Mwen, m panse an tèm de prestasyon, Original H, kèlkeswa festival mizik k ap fèt, se yon djaz ou ka, san pwoblèm, ou ka annik di, ok, mesye sa reprezante Paris, yo kapab. Mesye yo gen eksperyans. Non, wi, yo gon bèl, m panse ke, anfèt, kòm sa m tou repwoche yo, yo manke travay. Men yo gon bèl djaz avè yo, yo te ka vann djaz la byen, e m panse ke jodi a la, li pa janm twò ta. Wi. Pa janm twò ta, nèg yo ka fè sa. E efektivman, le Joe se yon plis li ye. Ajoute avèk Gregory ki gen yon sètèn eksperyans. E m panse fò nèg yo avanse nan yon dinamik de, anfèt, paske si nou ap viv nan yon monn Kendy, kote fòk gen ekspozisyon. Non, men, ou pa bliye ke Original H jodi a, ou gen JB, misye al nan Harmonik, m pa menm wè ekriven, m pa twò ekriven nan sware a, ekriven ki jwe sou pakèt pwojè la, paske misye ap fè le bagay pèsonèl, je ne sais pas. E se sa m ap di w, m panse ke pandan ke ekriven misye ap fè l avèk Original H, l ap fè de lòt bagay ki pwofesyonèl. E le Joe, e m panse se sa le Joe manke. Le Joe se yon jèn talan ou ye, pandan w ap pran eksperyans avèk Original H, li enpòtan tou pou w ap fè de ti pwojè de tanzantan, ou soti yon mizik, ou soti yon ti pwojè k ap itil Original H tou. M panse ke fòk misye definitivman bay Original, di kisa l vle fè. Men fò nou pale avèk nèg ki mèt yo tou. Nèg ki pwopriyetè, nèg ki mèt djaz yo. Ti James yo avèk. Non men bon, ban m di w pawòl. Pa bliye ke.